bezwen afeksyon. Bon, sa sa? Oh. Kòmsi e to ye lè w bezwen afeksyon, kòmsi m pral kole kò m ak kò w? Bezwen ban m afeksyon? Ou pa bezwen kole kò w avè m pou m ba w afeksyon. Men, jis ban m yon ti valè, sa t ap fè kè m kontan. Valè nan kisa w janm wè bèt pami moun? Bon m mete w la epi kòmsi m pa ba w valè toujou? Ou pa t sipoze la non. Se dèyè w te dwe ye menm kote chyen an konn dòmi, e la w te dwe dòmi wi. W ap vin di m pou m ba w valè nan kisa? M mete w dòmi atè la l pa sifi pou ou, ki valè m pral ba w la ankò? E pa fòt ou vre non, m ba w twòp, twòp enpòtans m ba w, ou pa konn ran w. M mete w nan mitan moun e sa k fè w sou moun konsa, e pami bèt yo dèyè a pou m te mete w dòmi. Vin gate san m, gade eta l. Si w te konn jan m pa vle w, chak lè m wè w ban m kè plen wi. Deplase la grimas ou wè le jou, le jou ou oze ramase afè w fè tantativ pou sove, m ap manke touye w, m ap fout pye sou kou w. M pa byen eksplike m, ki fè w pa reponn nan? Ou pa konprann sa m di an, m pa pale kreyòl? Sa m di w? Ouvè do reponn mwen non, sa m di w? Lè jou m pran rad mwen pou m sove ankò, w ap touye m. M ap mete pye m sou kou m ap trangle w! Li pase dèyè a, pase dèyè a. Pase. Pase rapid non. Ti tenten an mete manke mete m nan kouri wi. Shama, tande. Dora se sè w. Nou tout soti nan yon sèl zantray. Se vre nou pa menm papa, men nou tout se pitit yon sèl manman. Ok? Nou pa gen dwa ap trete Dora konsa. Non! Li pa bon konsa. Jerry m pa t konnen w konsa. Poukisa w kite Shama detèn sou ou? Hein? Bon egzanp m ap ba ou, ou pa janm pran yo, donk kot sa w pran nan men Shama? Ou vle rejte sè w? Shama! Dora geri. Dora kite m pale. Ok? Dora geri kounya. Ok? E m konfime sa. Aprè de jodi a m vle nou fè yon sèl. Si yon moun santi l pa ka mete l nan mitan chèn nan, l ap deyò. Kòman se sou mwen menm li? M ap deyò an premye. E pa mwen menm kiyès? E pa mwen menm ki pral deyò a. Li k pral deyò a. Manmi. Manmi, poukisa w pa t tou kite l nan ti tant li te rete a? Shama, poukisa w pa vle m, ou pa vle m. Pa pale avè m! Poukisa w pa vle m pale a manmi m? Chak tan m ap pale w di yon pawòl. Manmi, silvouplè, m redi w sa ankò. Malgre ke m konnen yo pa vle tande m, men silvouplè, akòde m yon tan pou m pale a Shama avèk Jerry. Shama, ou konprann a kiyès w ap pale a? Shama, se sur ke ou pa asepte m kòm sè paske nou pa menm papa. Men m konsidere w. Ou still rayi m, mwen m still renmen w. Ou pa konn ki lanmou ke m gen pou ou nan kè m. Ni ou tou Jerry. M pa wè pou ki rezon n ap fè m sa. M pa aji avè nou konsa, m pa stil de moun konsa. Men Shama eseye konprann mwen. Manmi m t ap aji avè m konsa tou. Nan kisa? Shama, se padon pou m mande w. Malgre se pa mwen ki ta fòs, se padon pou m mande w m ap mande w li. Ou pa janm vle konprann mwen. Poukisa w fè sa? Antre nan chanm. Bann demon. Antre nan chanm. N ap di welcome avèk ou menm ki parèt sou chanèl sa pou la premyè fwa, menm ki parèt sou chanèl sa pou la premyè fwa, pa neglije abòne e pa ezite lage like pou anba chak grenn videyo nou ke w jwenn. E pa neglije peze ti klòch la tou chak videyo nou lage w ap jwenn yon notifikasyon ki di ke nou lage yon nouvo videyo. Ebyen jodi a la nou vin pale w de yon bèl feyton, yon bèl feyton ki rele J'ai un choix de vie, yon feyton k ap kale kò l sou chanèl Winlix Production, se yon feyton ki gen yon pakèt bagay ladann, se yon feyton ki chaje bagay ladann, ou konnen depi feyton an bèl, depi feyton an ap mennen, depi feyton an ap bat moun, nou menm nou la pou nou pale w de feyton an. Gen moun ki mande ki bezwen konn egzistans nou. Egzistans nou la si w ap gade yon feyton pou nou menm n al chache feyton sa kote li a mennen ba w pou nou kapab eksplike w li. Sa konn rive souvan, gen yon moun k ap gade yon feyton, li pa t kòmanse gade l nan nimewo 1, nimewo 2, nimewo 3, li vin pa ka konprann feyton an, li anvi bay vag. Enben se rezon sa k fè nou menm egzistans nou la nou menm pou n al dèyè feyton sa kote li a mennen ba ou pou n kapab eksplike w li, pou n kapab fè w konprann li. Ebyen jodi a la nou pral detaye J'ai un choix de vie pou ou, nou pral tout sa nou renmen nan J'ai un choix de vie avèk tout sa ke nou pa renmen nan J'ai un choix de vie. Tout sa ki rive sou nou nan J'ai un choix de vie avèk tout sa ki pa rive sou nou nan J'ai un choix de vie avèk tout sa w ta renmen konprann. Nou pral pran yon ti poz, nou pral eksplike w. lavi, ou ka posede lò, ou ka posede dyaman, men ou pa anyen nan vi a. Ou pa janm rich. Ou ka chaje lajan, ou pa rich. Ki rezon? Ou manke yon bagay ki rele sajès. Ki se sa Dora posede lakay li a. Dora se yon malerèz onèt. Kòman n te ka di sa? Dora se yon fanm ki rich avèk kalite l yo. Se yon fanm ki rich avèk tout sa ke l posede ki bon lakay li. Mwen menm, lè m ap gad Dora, tout sa Dora fè nèt rive sou mwen. Ok? Tout sa Dora fè nèt rive sou mwen. W ap toujou wè ke moun ki maledve an, moun ki maledve an toujou kòmsi parèt diferan, moun ki maledve an kòmsi toujou parèt kòmsi yon moun, menm ke l te gen lajan, li vin parèt pòv devan tout moun. Ou wè sa m ap di w lan? Ebyen la, Dora vrèman parèt diferan. Kòman fè Dora parèt diferan? W ap wè tout tan sè l la ap di l li pa bezwen l kòm sè, li pa bezwen l kòm sè, li pa bezwen l nan fanmi l, li pa bezwen ret menm kote a Dora, li pa bezwen kole avèk Dora. Ki rezon? Paske papa Dora pa gen kòb, paske papa Dora p ap peye kay. Men si toutfwa papa Dora t ap peye kay, papa Dora te gen mwayen, li t ap toujou di Dora se sè l, li t ap toujou kole nan dèyè Dora. Ebyen, rezon an la, Dora menm, toutfwa li di Dora tout bagay sa yo, Dora montre l ke sa l di yo pa fè l fache, ke sa l di yo pa fè l, pa moleste l, pa fè l mal. Li sèlman rete, Dora di konsa, ou rayi m, mwen menm mwen renmen w. Ou pa vle wè m, mwen menm mwen vle wè w. Ou pa konn ki kantite lanmou ke m gen pou ou. Avrèdi, Dora montre w ke li gen yon kapasite ke Chama p ap janm genyen, menm ke Chama ta refè tèt li, Chama p ap janm ka posede kapasite sa ke Dora genyen. Dora posede yon kapasite, bon, Dora posede yon kapasite ki plis ke manman l. Paske, w ap raple w, lè w ap gad Dora k ap pale, ou wè se yon lòt moun, lè w ap gad Dora k ap pale, ou wè se yon lòt pèsonaj. Ebyen la, nou konnen Dora te malad, Dora te malad, e Dora, pou w al kot Dora, fòk ou te gen kachne, pou w te pale a Dora, fòk ou te maske, e pou w te ka pa t atrape maladi an, paske li te fè yon maladi ki atrapan. Men Dora li menm te toujou gen bon zanmi l, Dora te toujou gen bon zanmi l yo, e li te toujou al etidye avè yo sou plas, toujou bay blag avè yo sou plas. Se sa k fè m toujou di, e madam Blondine, e Dora ka fè ti zanmi l, depi moun nan se pa nan dezòd, si se etidye timoun nan al etidye, li ka fè ti zanmi l kòmsi pou bay blag. Ebyen rezon an la, se ti zanmi l sa yo ki vin sove l, si se te pou Chama ki te pwòp sè l, si se pou Chama li te soti nan menm zantray avè l ki pou te vin delivre l nan sa li ye a la, li t ap toujou rete nan sa li ye an, li pa t ap janm fè yon pa e li pa t ap janm geri tou paske Chama se moun ki plis imilye Dora pandan Dora malad la. Men zanmi yo pa t pè, zanmi yo pa t pè, yo te toujou maske pou yo te pote te pou Dora pou Dora te kapab geri. Men malerezman tou, premye fwa timoun yo te pote fèy lan pou remèt fèy lan pou Dora epi Chama te kouri dèyè yo, pa t gentan bay Dora l. Men yo pa t lache bay, yo pa t dekouraje, yo te retounen avèk menm remèd sa ankò, yo te fè yon lòt remèd kot pou yo te pote bay Dora pou Dora te bwè l, e bon chans pou Dora, Dora te gentan bwè l lè Chama vini dèyè boutèy lan. E li pa jwenn remèd la pou l jete, se pwa li te jwenn nan men l. Anpil moun pral mande èske Dora ap pran. Lavi Lala se pa yon vi ki fasil. Vi Lala se pa yon moun kòmsi k ap viv vre. Vi Lala se kòmsi se pa yon moun, kòman m te ka di sa, yon moun k ap pran plezi l menm jan ak tout moun, yon moun ki gen yon vi menm jan ak tout moun. Ki rezon k fè m di sa? Paske pou jan yo trete Lala, pou jan yo viv avèk Lala, se kòmsi se yon moun ki pa gen plas nan sosyete a. W ap imajine w ke w ap viv avèk yon moun, pou moun nan di w se paske l mete w menm kote avèk moun ki fè w sou moun konsa, se kote chyen yo dòmi an pou l te mete w dòmi, se kote moun pa ye, se la ou ta sipoze ye. E imedyatman moun sa montre w ke ou menm ke ou gen po moun, ou gen vizaj moun, ou gen figi moun, ou gen tout sa ou posede se pou moun, men malerezman moun nan montre w ke l pa moun. Men m ap di e madam nan yon sèl bagay, e nan lavi, e ou jodi a ou ka genyen, demen se moun nan ki genyen. Pa janm inyore yon moun ki pa genyen, pa janm inyore yon moun k ap travay lakay ou pou panse ke moun nan ap travay avè w, ou pa ta kap travay avè l jodi, paske lavi an se yon boul li ye, se vire li vire, demen si Dye vle, jodi an l ka sou bò pa w la, epi demen si Dye vle l sou bò pa l la. So m ta swete ke madam nan e konprann bagay yo, pou madam nan pa kòmsi konfonn bagay yo, pou l pa kouri montre ke li menm li se tout nan vi an, li se tout sa k kapab genyen nan vi an. Paske lajan pa kapab fè tout sa w bezwen. Lajan pa kapab tout sa w bezwen nan vi an, lajan p ap kapab fè l. Gen bagay w ap fè se yon moun ki pou fè l pou ou. Tankou w pral trepase pa yon moun, e pa yon lajan pa ka. Nèg yo antre nan yon gwo bif la pou madam Blondine. E se sa m t ap toujou di, e madam Blondine pa t sipoze bay ti gason bo sa. Pou madam Blondine, misye pa menm nan tèt madam Blondine ankò. Madam Blondine pa menm raple l si gen yon moun konsa k egziste. Depi lè l te fin pran bagay yo nan men l lan. Men pou li menm, li toujou panse ke madam Blondine renmen l. Pou li menm, li toujou panse ke madam Blondine se mennaj li. E madam Blondine li menm pa t sipoze pran chèn yo nan men misye. Ki rezon? Analiz ke m fè, m panse ke misye ta sipoze wè chèn ke l te bay madam Blondine yo sou misye. Li ta sipoze wè chèn ke l konn bay madam Blondine yo nan kou misye, pandan l rankontre a misye pou l te gen dwa wè chèn yo nan kou l epi pou l te gen dwa mande misye kote misye jwenn chèn sa yo, pou l te gen dwa di se manman l ki fè l kado l epi pou misye te kapab konprann bagay yo plis, pou misye te gen dwa konprann se manman l li ye. Ou konprann? Se rezon sa k fè m di w ke madam Blondine pa t sipoze jere bagay yo konsa. E m panse ke yon lè kanmenm misye ap mete, madam Blondine ap bay misye chèn yo, misye ap met chèn yo nan kou l, epi. y ap vin dekouvri ke misye se pitit madanm Blondine. E misye tou pral fè gwo zen, kòmsi gen dwa menm pral fè gwo zen, misye pral fè gwo diskisyon pou l kapab fè madanm Blondine konprann ke li pa t sipoze bay misye chèn yo, epi madanm Blondine pral di se pitit mwen, se pitit mwen misye ye, madanm Blondine pral di ou te ka pitit mwen tou, e pou tout bagay ka regle, pou tout bagay kapab sou kontwòl, paske piti an la vin gon jalou k ap depase, depase degre sou li, li vin pa kapab kenbe jalou sa ankò. Ebyen nou pa kenbe w twòp, tchaw tchaw tchaw, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo. Si w potko abòne, pa neglije abòne, pa ezite lage like. Tchaw.